Tande, tande, ou pa dwe janm bliye destinasyon final ou. Ou ka bati yon bèl kay, achte tout sa ou bezwen, ranmase tout kalite richès sou tè a. Men yon jou, lè lavi a fini, nou pa pral pote okenn nan bagay sa yo ale. Yo ka mennen nou nan kavo a, epi tout sa nou te posede ap rete dèyè. Alò, se poutèt sa, li enpòtan pou nou pa sèlman envesti nan bagay k ap pase yo, men sitou nan relasyon nou ak Bondye. Paske tout glwa mond sa a toujou gen yon fen. Men, lavi etènèl la se li menm ki p ap janm fini. Souvan nou toujou chante, Lemond se pa lakay mwen, nan syèl la m pwale. Men kesyon an èske n ap viv tankou moun k ap prepare pou syèl la vre? Men jodi a pandan nou toujou gen souf lavi a, ann chèche Bondye ak tout kè nou. Se poutèt sa, ann mache nan obeyisans ak sentete, paske vrè eritaj nou pa sou tè a, men se nan wayòm syèl la. Pa kite bagay tanporè fè w bliye destinasyon etènèl ou. Syèl la dwe rete objektif prensipal ou. Pa bliye si ou te renmen videyo a, pataje, like e kite yon kòmantè. Bondye beni w.